Oh! Blòdè a. Fè la rezan. W ap fè la? Fò mache la, mwen vin kote nou, konnen kòman bagay yo la. Chita la nou bay ti blag, monchè. Kòman bagay yo ye la, men? La. Ah, m poze, mèt 50 li ye. Ay. Non, konnen, fò respekte prensip yo. Konsa li ye, la. Pa yon kontwòl ou non, men. Nèg la, nèg poze, men nou konnen. Y ap fè lajan? Wi, bro, sa fè. Ay, bagay sa yo. Konnen nou chonje lontan, lontan nou renmen kote nèg ap moute kap, men nou jwenn bon ti van sa, wè, kap w ap file, men. Ap kouri sèk, teke map, bat men, lago deli nan dlo. Se tout sa nan pwovens yo menm. Kounye a nou pèdi bagay sa yo, nou, yo depòte nou. Ay, bagay sa pa ka ankò, men. Bon, kote ou pa jwenn yon nèg k ap teke mab nan lari menm. Ki bagay sa timoun ankò menm. Ou mawon jwèt pa ka la, oubyen yon jwèt banm tout menm. Ou gen kè, monchè. Moun ki gen kè pou jwe bagay sa yo, men. Ou sou sa? Wi. Men li ta bon, monchè. Ou gen kè pou jwe banm tout? Wi. Ann van anvan. Èske telefòn ladan? Telefòn? Banm tout. Non, èske telefòn ladan? Banm tout. Depi l nan men w li ye, banm tout. Kounye a, si m fin mare l avè telefòn nan men m. E sa k fè yo rele l tout, wi? Ann bay vag. Telefòn pa ladan, retire telefòn. Ok, bon. Men fòk se nan men w pou l ye. Pa gen pwoblèm, fòk se nan men w, monchè. Kounye a, wè li, li nan pòch mwen. Èske w gen kè? M gen plis ke kè, monchè. Enben ok. Nou mare? Ban m tout. Ban m tout. Ban m tout. Tout. Ou te mèt ap mouri, se yon manje pou ban m tout, ban m tout. Depi m jwenn li nan men w, m ap pran l wi. Depi manje a pou sove w. Ban m tout. Pa gen pwoblèm. Ban m tout. Ou gen kè, baz? Ban m tout. Enben ok, nou mare. E sa k fè nou met tout, wi. Ok, nou mare. Poze la, nou mare. Kou bagay ap chache konsa, mwen menm aksyonè pase w. Ay mwen m pap dòmi grangou mwen menm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen m pi entèlijan pase w. Ah men nou mare, ou gen ap pale anpil konsa, yon gran nèg rete yon gran nèg. Ebyen ok dakò. Ebyen ok. Kounya la. Bon, m pral lakay la la menm. Ki kote w prale? M pral lakay la la menm, anvan m pase lakay la m ap pase m wè si m ka wè direktè. Kiyè Max wi? Ou wè l tcheke Max? Max, m dèyè Max wi. Ebyen, m te lage w non menn. Sèlman depi m ba w yon kote, kenpòt kay m ba w depi w gon bagay nan men w frè m pran l. W ap ban mwen l wi? Ebyen ok, lage w non. Poze la wi baz. Ale papa. Ebyen, pa gen pwoblèm. Se kowona l ye. Kowona l ye. Ye. Dakò, n a pale? An n a pale wi baz mwen. Ye. Bon, kote m pral la? Nèg ki pral wè kot Max ap jwenn yon manje l manje. La swiv li, se m tèlman swiv li jodi a la. Men m anndan lakay li, depi l gon bagay nan men l m ap pran l. Jan m ta pran yon bon ti manje la a menm. M pral swiv misye, tann misye ale nèt pou m swiv li. Monchè, e jan wè m di w la baz. Ou pa mande m pawòl. Men misye vini an, m sezi wi baz. E konsa bagay la pase menm. Ah, ou konnen kòman bagay yo ye menn. M sezi wi baz. Monchè, monchè, lavi a konsa li ye. Menm mwen menm m sezi, m pa konn. Ti kras ankò m chofe. Ebyen, fò w veye zo w, papa. Fò w veye zo w. E pa moun pa janm wè w menm. W ap fè bagay, w ap fè lajan. Ti kras sa vre, w ap fè lajan. Monchè, konsa tou, men nèg fatige, men nèg ap pede travay, men fatig la prèske fin avè m, frè m. Men m kontan wè w, papa. M ap rete non, papa. Ou pral ale? Ah, yon ti ji. M konnen w ap manje, ou gen madanm. Non. M te gentan di w m ap manje. Ok, ok. Apre sa, kòman fanmi an ye? Tout bagay anfòm? Anfòm, anfòm. M pral lage l la. Kontan wè w, papa. Ou konnen, depi m pa wè w, fò m tcheke w pou m ba w love la. Gen kèk tan, gen nèg m pa janm wè, gen nèg m pa janm wè yo nan vil la. Non, ou konnen, depi e konsa l ye. Kou pou lè pou nou wè a, n ap wè. N ap wè, n ap wè. Anben, m lage l baz mwen. Enben, ban m mete w deyò. Ban m mete w deyò. Ah, nou lakay nou, monchè. Ah, nou konnen, frè. Nou konnen. Dakò. Fatig la, fatig la fini la. Yo. Oh, antre non frè. Oh, sa k gen la frè? Ah, dat m pa wè w frè. Ah. Yo, m pa wè w lontan non. Yo, tou kore pòt la menn. Anndan fè cho. Oh, frè, la ti chalè mwen pou tout sa m sot pran nan lari sa la. Sa k gen, eh, bon, e konsa nèg gen zanmi w menn. Ah, e konsa wi menn. E konsa nèg gen zanmi menn. Monchè, talè, pòt la pral kore non. Fatig ap fin avè m wi frè. Men ou konnen menn sa k gen la. Pa bon la menn. Menn. Vrèman pa bon la menm, grangou menn. Pa manje m ap regle la menn. Grangou, e sa m konnen, depi afè nou pa bon epi nèg wè nèg. Konnen. Epi ou konnen manje m se manje w. Men pase chita, pase chita la papa. Pase chita, w ap manje m? Oh oh, mwen dèyè m vini. Bon la menm, pa bon pou mwen menm. M konnen m pa ka pale nou bagay kote w la menm. M konnen, bon m konnen. M konnen depi nou pa bon fò n tcheke m. Eh, banm tout! Li pa nan menm, li pa nan menm. Oh, bon, non, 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 non. Depi lè l parèt l ap di banm tout, li te nan menm. Parèt sa, m pa bay. M pa bay. Kite sou tab la la. M pa bay! Jwèt se jwèt. Mesye, jwèt se jwèt. Yo, men w ap ban m yon bagay kanmenm. Non, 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 non. Eh, mesye, ki jwèt sa, men? E pa granmoun nou ye, mesye, ki jwèt sa n ap fè la, men? E nan bagay sa, ki fè e nan kidnapè l tonbe kounya la, moun ap tire moun nan. Ki fè tout tradisyon nou fin ale kounya e. Ou pa jwenn nèg k ap veye lasik ankò, ki bagay sa ye? Kounya la, sa m pral ba w pou manje? Pa gen, papa. Pa gen gou. Non, pa gen. Pa gen. Ah bon. M pa bay. Yo, ou manje tout manje a vre menn? M pa bay. Ah monchè menn. Yo konnen, m te pale m grangou menn, ou konnen m grangou menn, ou manje tout manje a. Se sa fè depi lè n te pale, si ou pa gen kè, nou pa gen pou kè. Ou manje. Ah, m pa nan jwèt sa ankò, m pa nan jwèt sa ankò, m pa nan jwèt sa. Yo, m bay vag, m bay vag. M bay vag, m bay vag. M pa koupe. M demare, m demare, m demare, m demare. M demare menm, m demare. Ah, se pa pale.